Wè la, m vin ban nou 3 teknik m toujou itilize lè m anvi ba yon janwobè yon kout pitit. La, Janwobè a konn tout teknik nèt pou l pa pran kout pitit nan men bouzen. Ti John, lage kamera a! Premyèman, m gen pou devwa pou m fè misye damou l jiskaske pou m vire lòlòj li. Deja, depi yon fi ansent, depi premye jou a, l deja konnen. Depi menm jou sa a, m ap bat pou m antre nan relasyon ansanm avèk gwo gonm nan. Pou m ka tou kwoke pitit la nan kòlèt mawozo a. Premyèman, m ap damou, lòlòj mwen ap vire, se vre. M ap dakò al nan relasyon avè w. Ou mèt fè sa w vle, ban m ti kapòt mwen ti bebe. Avantaj mwen genyen, m pral nan relasyon avè w. M ap kenbe de boul grenn mwen dèyè, m ap voye bwa jiska ledmoyid. Koupe sa wi. W ap lèd wi devan ekran. Ou mèt te dous pase siwo myèl, m pap ka voye paske m kenbe de boul grenn mwen pa dèyè. Lè sa w ap deja konnen gen mawozo pase mawozo. Dezyèmman, depi lè m a misye, m ap moutre l fanmi m pa jwe. E m ap toujou di l m se timoun Latibonit. M ap toujou di misye kote m soti a yo pa manyen anyen k frèt. Jis pou lè misye konnen m ansent, pou l pa tanmen di pitit la pa pou li. Dezyèmman, depi m a yon fi m toujou konnen fanmi l pa jwe. Timoun Latibonit w ap vin di m ou ye a, sa se nan tèt ou. Konsa w ap vin di m kote w sòti a w pa manje anyen frèt la? Ou panse w ka entimide mawozo? Kaka! Ou wè sa, pitit sa yon lòt mawozo pral bay li, bouzen. Pwoblèm yo miltip. Twazyèmman, sa pa gen jwèt ladann menm, paske m konnen m se yon fi ki pa fidèl ak gason. Deja m konnen se plizyè nèg pou met ansanm pou ban m yonn. Twazyèmman, nan zafè renmen m toujou konnen pa gen jwèt ladann. Ou pa fidèl, mwen pa fidèl, nou pa fidèl, bouzen. Koze k gen isi? Se konsa, e pa fanm Gonayiv ou ye, yo mèt te met 3 poto pilòn ansanm li pa t ap fè anyen pou ou tou. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Toujou moutre Jan Wobè a m s on timoun ki nayif. M ap toujou moutre l m s on timoun ki dousman. Jis pou l ka konnen m pa ka kase on ze. Epi se la l ap chire a, m ap ka kase on kokoye a pye. Mwen menm tou, m ap moutre w mawozo a vin plis mawozo. M ap moutre w mawozo a vin plis renmen koupe. Kokoye sèlman, bon m konnen e ti koko anba vant nou ye. Pwoblèm yo miltip. Mwen menm m pa nan bere gason ayisyen. Depi m jwenn fout nou kou, m ap fout nou kou nan tout potèt. Mwen menm m pa nan bere bouzen ayisyen. Depi m jwenn koupe nou, m ap koupe nou nan tout tounen nou.